Mèsi cheri. Ou konn madanm ou toujou bèl. Fè kè m kontan. Sa k fè kè w kontan konsa? Paske ou toujou bèl. Oh, mèsi. E m toujou prè pou m felisite fason ke w ye. Dakò. Pozisyon w toujou pran pou jis toujou fè m renmen w. Merci beaucoup chéri. Je t'aime encore. Merci chéri, je t'aime aussi. Oh yeah, m te tèlman kontan wè w jodi a. Oh, ann fè ti jwèt. Moun ki pèdi a, fè 10 jou nou pa wè. Oh non! 10 jou, m pa dakò. M pa dakò. Chéri, pa wè, ou konnen nou pa ka fè tout tan sa pou nou pa wè, bébé, ok? Nòmal. Se byen. Men, oh! Depi ou pèdi, m ap kouri pou kenbe m. Pa gen pwoblèm. Yo, Kes m tèlman renmen menn, chèt. M pa konn sa m ta fè pou li la non baz. M tèlman renmen Kesou. Bon, m konn sa m ap fè. E, nou pral sanble kòb la. Gade la, kiyès k ap manje lòt? Petèt li, gade, egare a pa konn jwe kòk, way! Men cheri, se ou k mete m. Ou konnen gen de bagay, nan lanmou gen de bagay youn pa konnen. Ok, ale, ale. Fòk ou prè pou montre sa. Ok. Ah. Kiyès ki pèdi la? Ou menm ki pèdi wi. Mwen menm? Se kòmsi ou pral kouri pou m kouri dèyè w. Mezanmi. Cheri, ki mirak ou vin wè m bonè konsa jodi an la? Paske m te pran randevou avèk Kesou pou n al pran ti benyen lamè men. Kesou men. Shit. Bon, ok. Cheri, se tann mwen pa ka tann. Paske m jis kwè ke m te gen randevou ansanm avèk ou. Men, pou byen di w, m pa t ka tann ankò. Men oblije, fòk mwen rankontre w. Pou vin wè madanm ou. Se yon bagay. Zanmi! Waw! Je t'aime chérie. Je t'aime aussi. Men m pa ta swete yon lè pou m ta wè se ou k ap twonpe m. Oh bebe, sa pa gen dwa janm fèt cheri pou m twonpe w kèlkeswa sitiyasyon nou ta rankontre sou wout nou nan relasyon nou, m p ap janm twonpe w. Waw! Ebyen ok cheri, kòm nou te pase yon kondisyon, moun ki pèdi a, l ap kouri, epi lòt la kouri dèyè l. Pa gen pwoblèm, mwen deja prè. Kounya w pral kouri pou w kapab Ki bò w ap fè la isit oubyen la oubyen la? M ap fè kote m vle. Depi w kenbe m. Pa gen esè. Kèt mesye, mennaj mwen di pou m achte pantalon ba li, pou m achte bèl tenis ba li, e bèl ti mayo. Men, nan ka sa la, m pa gen tout lajan an gwo, kisa m ta dwe ba li an premye? E m toujou di l m kontan lè l bèl, lè l fre. E li moutre m sa tou, li toujou mete l yon fason pou l toujou bèl. E se sa ki fè m plezi. Men, se vre m pa gen lajan an kounya la, men fòk mwen ba li l kanmenm. Cheri. Sa fè lontan nou pa wè. Ah, ou ban m vag. M pa konnen si se lòt fanm ou genyen. Jan w te ansanm avè m nan, kounye a pa gen menm prestans lan ankò non. Monchè, okontrè. Atitid yo ale. Okontrè, chak jou ki pase, donk, black François ap renmen w pi plis. E sa w te konn toujou di, men kounye a m pa wè yo. Ou di l, men m pa janm wè yo pa ateri. Yo toujou aloral. Monchè, dayè mwen toujou prè pou m pwouve w sa nan kèlkeswa fason ke ou menm ou ta vle l. Ou toujou ap ban m ti pawòl pou fè m dous. Se sa m pa renmen ansanm avè w la. Menm si m fache yon moman w ap vin fè m. M pa, m pa, a e konsa ye vre. Lòt fason, lòt fason. Ok, sou. Ou bèl wi. Mèsi. Ou konn madanm ou toujou bèl cheri. Kèlkeswa sitiyasyon nou ta rankontre sou wout nou, nan relasyon nou, nou p ap janm twonpe. Mwen pa bezwen di sa. Bon fason wi, se ou sèlman ki konsa. Mèsi cheri, ou konn madanm ou toujou bèl. Ou konn fè efò tou pou madanm ou konsa tou. An palan de sa, bon Dye. Ah! Ay, non cheri, la kounye a w ap fè m timid la. Oh, poukisa w ap fè la? W ap fè m timid. Mwen tann 5 nou renmen pou jodi swa la, timid. Bon bagay, nou te gen dwa gen 50 an ansanm epi yon sèl jou w di m yon bagay ou fè m timid, ou pa konn sa? Ti chè, non? Mèsi. Yeah, antouka, nou pa janm al pran ti benyen lanmè, fòk nou ta paske sa vrèman enteresan. Oh, li t ap bon anpil cheri, jan m anvi sa. Sa bon, m t ap kontan pou m ta wè mwen menm ansanm avè w, nou sou yon plaj. Men, kilè w panse toujou kòmsi lè jou de degaje makam, donk nou te kapab ale jwenn. Bon, se gen lontan n pa fè sa. E m panse nan wikenn nan li pa t ap pwoblèm non. Ki jou w panse nou te ka fè sa? Nou ka pran l petèt samdi, nou te kapab ale wi. Mwen renmen fason w gade. Waww! Yo, yo, Jackie, ou konn fanm sa, men? Mwen ti bagay sa. Oh, wow! Oh my God. Oh. Oh my God! Oh shit! Men, a chak jou, m santi m ta bò kote w. Paske gen yon fason lè w ap mache, fè bagay yo. Wi, cheri. Wow. M ta bò kote w chak jou. Ou kwè sa? Pou nenpòt sa w wè m di an. Ou konn tout sa m di ou konnen yo sòti nan kè m. Tande non. Tèlman. Rete non anfèt. M pral kot yon zanmi m la, m gen yon randevou avèl midi. Anfèt m pap ka rete m panse ke. Ah bebe, ou poko parèt la, ou te gentan gon zanmi, yon zanmi. Non cheri, non cheri. Oh. M konn sa, men m konnen w pap kontan. Men ou konnen. Men ou te konnen m pap kontan pou te di. Non cheri, ou mèt aksepte avè m, dakò? Dakò? Dakò chouchou. M ap vin wè w pita, tande. M ap tann ou. Dakò. Pa p pati. Ah monchè, ou konnen, m pa renmen konsa. Dakò, m al mete w deyò. Dakò cheri. M sou flannen. Gad mesye. Se kiyès m ta rankontre la? Ah, m pa nan konso. Konso pa bay fanm lajan. Konso a on kou rèd. M pral tcheke Pedro paske se li ki pou ban m lajan. Ki pou vide frèch sou mwen. M pral tcheke Pedro cheri a. Waw cheri. Cheri. Ooh. M kontan ankò. Mwen menm. Kòman je nan tou? Anfòm. Ou anfòm? Yeah. Wi, pou mwen se anfòm, se konsa. A chak fwa ke m panse avèk ou, mwen alèz. Depi mwen tou anfòm. Wi, rezon ki fè mwen chwazi rankontre w nan lè sa. Ok. Men m wè w bonè jodi a, m wè w vin bonè. Ebyen, m pa ka tann, kòm toujou. Depi avan yè, m wè w gon pakèt sipriz w ap ban mwen, yon ekip sipriz bonè bonè, m pa t konn wè kòmsi. Ebyen, ou wè sipriz la? Lè abityèl yo m wè yo chanje. Ou poko janm fin wè sipriz. Ah bon? M pral ba w lòt sipriz tèt chaje. Depi avan yè w ap pale m don sipriz, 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 ou fè m pa janm ka dòmi, m ap tann sipriz la. Ebyen cheri, jodi a se dènye jou. Oh la la, m ap tann li cheri, se li m vin chèche nan men w. Ebyen, pa gen pwoblèm. Etan done ke nou te gentan pale tou, nou te gentan pale, epi ou te di m pa gen pwoblèm, jodi an w ap fè m yon sipriz, ou te di m w ap rele m pou fè m pa de sa, epi ou rele m, ou di m ebyen jodi an ou prè pou sipriz la, se li m vin chèche nan men w. Ok, pa gen pwoblèm. M ka dakò. Men, yon senp ti kesyon. M ap tande w. Èske w renmen m tout bon? Cheri, m renmen w ak tout kè m, bebe, m renmen w. E chak fwa m di w ke m renmen w, se pa yon bagay ki sòti nan bouch mwen, se yon bagay ki sòti nan kè m. Gen pafwa m konn di w m renmen w, m pa atann a sa. M jis, se kè m k ap pale e kè m ki deside, m jis, m renmen w. Wi. Ou fè m timid. Oh la la! Gen lè m rete ou fè m timid. Men gade, sa poko janm rive yon jou nan vi w ou ta twonpe m? Cheri m, sa poko janm fèt e m pa kwè sa ap janm fèt tou. Paske depi lè n rankontre, depi lè ke nou vin antame yon relasyon entim, nou pa janm, sa poko janm fèt e sa poko janm pase nan lide m yon fwa pou m ta twonpe w. Pa gen pwoblèm. Wi. Je t'aime encore. Merci baby. Bon, la, donk, ou konprann? Yeah, se sipriz la m ap tann. Oh yeah. Yeah. C'est quoi ça chérie? Sa w wè a? Ok. Non, fin pale w. Chita pou m pale w ti bagay. Ou konn nan lavi, chak moun gen yon plan. Plan pa w la, m gen dwa pa kapab rive konnen ki plan ke li ye. Men cheri, ekout bebe, sa w wè a li gen dwa e pa sa, ou pa ka annik jis kouri pou. Epi kote w jwenn avèk foto sa yo tou? Ok, ok. Desann presyon. Dakò cheri. Kite m pale ansanm avèk ou. Byen petèt plan pa w la m pa konnen l. Men mwen menm, plan pa m osi. M te vle pou m te fè w konnen tout sa ke mwen swete. Vrèman, ou ka rive nan yon sitiyasyon ke ou deside viv avè m. Men bebe poukisa w ap di tout bagay sa yo? Men non cheri, pa enkyete w, kite m pale. Se kè m k ap pale. Ok? Pa bliye, ou toujou di m ou renmen m. E mwen menm, m toujou santi m fyè a chak fwa ke w di m sa. Men poutan, jodi a mwen vin dekouvri yon verite. Men kite m di w, m te panse ke vi m te trase pou avèk ou, pou n te kapab gen yon meyè vi. Pou n te kab menm rive kote ke n pa t panse, kote lòt fanmi, zanmi pa t panse. Men, avèk sa ke m vin dekouvri, ou konnen ke ou pa moun pa m nan. Paske ou pa ban m verite vre. Mwen menm, m p ap ka kenbe avèk ou. Sa w ap pale konsa, bebe? M vin dekouvri ke ou pa moun pa m nan. Cheri pa di sa. Antouka cheri, m te kontan ansanm avèk ou. Ke sa, pa bliye m te di w, plan pa w la, m pa konnen l. W a kontinye avèk plan w, mwen menm, m ale. E pou w ale cheri? Non, babay. Mèsi. Oh mon Dieu. W ap twonpe moun nan epi w ap ba l manti. Oh Jezi. Antouka e mwen menm ki fè l, e mwen k koz, paske se mwen menm k ap pede twonpe l epi l ap bay manti. renmen pwen ti brèf li son mole mal byen klase annik fin wè l vin ap poze kòman pa te pral fri nan grès li te vle imaj sou ekran nan klavye l te vle etwal nan djèz li. Gyèl la tèlman toumante m li fè m pa ka kontwole palpitasyon m timidite mare pye m pou m rive sou li.